bagay yo. Men bagay yo. Non, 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 kanpe, kanpe, kanpe. Men bagay yo. M pa t janm panse sa pou ou. Sa pase menm. Lè ou te konn ap di m se yon manman pa bon w te ye, m te konn ap prale pou ou menm. E nèg sa, sa nèg sa yo? Se kanpe m kanpe, l ap sòti la, epi l ap mande m enfòmasyon. Ou kanpe. Yo, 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 men so, so e fanm nan, men so e, so e, men. Oh, sitwayen, ou a kiyès w ap pale? Sitwayen, ki sitwayen? Sa w vin fè nan otèl la ansanm avèk misye? Sa w vin fè nan otèl la avèk misye? M pa t panse sa pou ou. Neyou, m pa t panse sa pou ou. Manman w menm ap pran pòz li jalou. Epi ou menm menm se yon manman 3 vwayèl ou ye. Se yon manman 3 konsòn ou ye. M pa t panse sa pou ou. Ou wè depi jodi a, bliye, bliye nimewo. Non, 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 pa mwen, pa mwen, pa mwen, pa mwen. Depi jodi a, bliye nimewo telefòn mwen. Fè kòmsi ou pa konnen m. Non, non, m pa. Epi yo menm. Se pa pou anyen menm. M kraze w devan otèl la wi menm. M ale, m ale. Bliye nimewo telefòn. Princess, ou sa mennaj ou brital menm? Sot sou mwen, sot sou mwen, se ou menm ki fè mennaj mwen an fache avè m. Oh, ou menm kòmanse ak mwen menm. Sot sou mwen. Bon misyon m ap jere ou konnen. Fanm, fanm. Ou konnen ke m renmen w anpil. M konn sa Lolo. Ta di Neyou ta fè m sa mesye. M deja konnen kòman manman w ye. Manman w jalou anpil anpil. Mwen pa ta vle demen pou se ou menm pou ki ta fè manman w wont epi lè m rankontre manman w nan lari pou manman w panse se yon vagabon m ye, se drive m te vin drive pitit li. Sa p ap rive cheri? Dakò, m fè w konfyans wi bebe. A men dakò cheri. Tout sa mennaj ou an fache, bay diskisyon. Menm si se te ou menm, mennaj ou pa t ap fache menm. Si se te ou menm, li ta konnen kisa w fè devan l, menm ou menm mennaj ou pa t ap fache. Men nou te ka eseye konprann yon otèl, gen lòt bagay moun ka fè anndan, e pa sèlman moun ka vin la, se ak gason pou vin, pou vin fè lòt bagay. Non, dayè, li te wè yon mesye k ap pale ansanm avè l. Mesye a pale, li te ka pale ak mesye a pou konn ki jan de bagay nou t ap pale. Si mesye a te nan ba avè l, li te wè sa deja. Tèt chaje. Ebyen sa m t ap di w la wi, bon si w te rantre sa pa t ap pase konsa. Epi tou moun nan tou si w te renmen l, ou panse konsa sa t ap fini? Li t ap eseye konprann ou. Bon, m te di w deyò a chaje vagabon, te ka, ou te genlè te pran tout. Se paske l renmen menm. Si l pa t renmen m, li t ap fè tout bagay. Se paske l renmen menm ki fè l ka fè jalou a. Si l pa t renmen m, li pa t ap fè jalou a. E sa konnen. Epi e patnè a menm, kote l fè? Kote l? Anndan m wè l t ap sòti, an patnè a vès li. L ale. Anndan m wè l t ap sòti. L ale. Epi ou menm, ou pa t ka sone m, ou pa t ka fè anyen menm, ou pa t gen anyen ou te ka fè. Kilè m te gentan fè apèl? Epi èske sa fè diskisyon? Kilè m te gentan fè apèl sa? Ou jis sa tande a, m ka rele w sou telefòn nan, depi w wè li pa vle pran telefòn nan, m ap touye tèt mwen. W ap touye tèt ou? Wi, m ap touye tèt mwen. E sa solisyon an? Ah, se li m renmen, m renmen. Moun lakay mwen deja ap banm pwoblèm pou li. Ah, m ap fè l wi, depi m rele l la, li pa vle pran kou la ansanm avè m, m ap touye tèt mwen paske m renmen l, m pa ka kite l, m pa ka kite l ale. Ebyen ale, al touye tèt ou, sa fè m mal. Men fason w ap di m ou pral touye tèt la, m pa nan li, m pa nan li. Ebyen dakò. Oh Elby, sa ou gen yon tris konsa? Nayou, se konnen w pa konnen sa ki rive m. Kisa k pase? Bon, m panse bagay la nan tout zòn nan, tout moun gentan konnen. Neyou twonpe m avèk yon nèg nan otèl m vin soti sou yo. Oh, sa w ap di konsa, bagay serye? Bon bagay m ap di w la wi. M kenbe l avèk yon nèg menm nan otèl y ap soti. Bon, m pa konnen konbyen ke nèg la gentan ba li anndan otèl sa mesye. Sa w ap di a, m pa kwè se verite non, paske m. Wi, se zanmi l ou ye, ou pa pou w ap kwè. M bon, se mwen menm w ap vin bay tò, ou p ap kwè m, ou p ap kwè m. Non, se pa paske m zanmi l ki fè m ap pran pou li. Se sa w wè sa, sa w wè a, se Andjou ki koz. Andjou? Wi. Sa vle di Neyou gen mennaj, epi mwen menm m ret la nan selibatè a. An verite sou fyèl an mwen ap pase pou sa fèt. Bon sa w ap di konsa Andjou? Bon Neyou pa ka pa gen mennaj non. Sa m ap di konsa, sou nou la pou l te vin gen mennaj la pandan m nan selibatè a menm. Oh, se di w, fò l gen mennaj pou l pa ka rete konsa. Fò l gen mennaj pou l pa ka rete konsa? Wi. Oh oh, fò l gentan konn. Oh, Nayou, bon bagay w ap di a? Wi m serye, Andjou ki fè. Esplike m kòman, kòman? Se yon montaj Andjou fè jis pou ka wè li vle kraze relasyon ou menm ansanm avè l. Yon montaj? Kòman montaj la? Esplike m byen, esplike m byen kòman montaj la? Andjou renmen w, li vle kraze relasyon menm avèk Neyou jis pou l ka pran w. Se pa bagay timoun ki pral regle la non. Epi kisa w pral fè avè l nan otèl la? M pral regle koze m pitit. Oh oh. Twa ou neve bòs m ye. Epi ok. Bezwen yon bòs kanpe avè m. Epi ok. M dakò. Mwen m pa ansanm avè w non. Ou pa avè m. Se swa nou zanmi oubyen nou pa zanmi si w pa ka kanpe avè m. Swè sa genlè mwen menm avè w pap ka zanmi paske m pap ka pou menm. Nou pap ka zanmi? Non. Anben ok. Si nou pap ka zanmi ok. Ebyen dakò. Se vre wi. Wi. Poko, se Andjou ki rele Neyou nan otèl la oubyen se Neyou ki vin nan? Wi, Andjou ki rele Neyou nan otèl la jis pou ka wè se yon bagay verite. Nayou ban m ay mande Neyou padon. Bon. Neyou, Neyou, Neyou mouri. Neyou, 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 Neyou.